propageons l'évangile. Pastè Jòj wè m te ba w vag. Pa fè m fè, pa fè lòt semèn nan m fè w al chèche travay pou travay wi. Paske m se moun si tèlman pa lalwa nan koko m ap fè, m ap eklèsi chawony k ap mache nan legliz yo. Ah, ou pral oblije kondwi bòs. Oubyen al chèche travay nan McDonald, ou p ap pastè ankò non. Ah, kounye a pastè se lekòl w ale aprè sa pitit w al hehehehe pastè Jòj di konsa lòt pastè a pa menm al lekòl menm li pa menm pran yon kou. Mezanmi nou tande zen an, e pa mwen ki bay zen an non. Pastè yo ankò k ap bay zen an. Sa vle di pastè se pa yon bagay ou fèt espirityèl, se pa yon bagay Bondye mete nan ou, se lekòl w ale. Ban m Google lekòl la pitit m al pran 2 klas. Tonnè kraze m pral ouvri yon legliz. Oh yeah! Bon m potko konn alada pastè a, m potko konn zen pastè a, pastè Jòj ban mwen l. Timoun, m potko konn alada pastè a, m potko konn zen an. Pastè Jòj ban mwen se lekòl w ale, m pral pran yon mwa klas. Wè yo ba yon mwa, m pral pran 3 mwa pou pastè pa m nan bande. Le Senyè lapè Jezi avè w. Oh m gen vwa. Oh, sa m pral rimè. Oh banm zen pastè a nan voice la. Ou di lòt pastè a pa menm fè on mwa lekòl. Sa vle di se lekòl ou jis ale aprè sa cheri tande w tande w pastè. Pa gen kesyon de Jezi konekte pa gen zen koneksyon. Koneksyon se ou pou fè pèp la wè gen koneksyon. Chakolo kolo kolo kaka. Sa w tande a pitit le sentespri bouton ah m ka fè l tou. Si m ka ouvè bouda m pran zozo se pa pastè m pa ta fè. Si m ka ouvè bouda m byen laj mwen pran zozo. Bon kouman kraze m pral fè priyè midi kounya. On moun fè on paj pou mwen Tati Mètèl priyè midi. Ah! Ah ou banm sekrè a wi pastè Jòj. E sa m di w sa vle di yo gen pwoblèm. Lòt la pa t al lekòl. Li di w konsa lòt pastè a pa fè on mwa lekòl. M ap tande bagay la prekosyon. Li di w lòt pastè a pa fon mwa lekòl. Li gentan pastè. Sa vle di zen an se zen al lekòl pa gen kesyon de Jezi. Paske m sonje m al legliz, pastè a te di m sa k fè l pastè se Jezi ki konekte ansanm avè l. Se le Sentespri de Dye ki konekte ansanm avè l. Gon koneksyon ki fèt, ki fè li pastè, ki fè l ka kanpe pou l ap di lapè de Dye avè l. Pou l ap bon vwa. Menm vwa a pitit se pa bon vwa pastè. Ooh mezanmi banm bese m pise. Tanpri timoun banm bese m pise. Ou konnen se pa yon fanm ansent mwen ye pitit, lè map pise pitit m oblije. Ooh banm bese m pise. Ooh m pran pise. Tchwèèèè. Ooh ou konnen yon fanm ansent m ye m pa ka bese twòp se ti bouda m pwenti m pise. Aah e konsa zen pastè a te ye la? An m pral pastè. Ay m wè Facebook la m di twòp betiz, dèfwa gen moun ki renmen betiz la, moun ki pa renmen betiz yo se moun ki gen kòb yo. Sa k renmen betiz yo se sa ki nan klas mwayèn yo. Yo pa fin malerèz nèt non, m pap pale konsa, yo pa fin malerèz nèt. Sa k renmen betiz yo pa fin malerèz nèt non, men yo nan klas mwayèn. Men sa k renmen betiz yo nan klas mwayèn, sa k pa renmen betiz yo se sa k gen kòb yo. Ay de zen pastè a pou m al fè. Mezanmi fè m jwenn yon peye vye klas la mwen non medam, gad jan nou anvyez, gad jan nou pa bon. Peye vye klas la mwen non. Mezanmi ki kote pastè a t al pran klas, ki kote pastè Jòj t al pran klas li a? Oh Orlando church tèt kòman bagay sa rele ankò humm ok m konprann. Sa w di m la pastè Jòj, m pa t konn zen an se konsa l te ye non. Kounye a la ou menm w ale w al nan lòt legliz lan, li te fè yon byen pou ou, w ale w preche, w fè kilt ou, w fè adorasyon, w fè sèvis pa w, sa vle di w pran yon jou oubyen 2 jou nan semèn nan ofrand ap antre, w al lakay ou a kòb ofrand lan. Sa vle di zen pastè a se yon zen biznis. Oh waw! Swa nou banm sekrè a oubyen nou manje m, paske mwen fòm konnen sa kap pase nan zen pastè a. Nou gen 2 chwa, swa nou manje m oubyen nou banm sekrè a. Nou kòmanse, pastè Jòj kòmanse ban mwen l, fè yon lòt pastè rele m pou l byen ban mwen l. Depi yon kalanbè rele m lap vin priye sou tèt mwen map di w kaka. Depi yon kalanbè rele m, paske gen de se de bagay m pa pran yo nan men moun ankò. Depi yon kalanbè rele m ap vin di banm priye pou ou, si w te ka priye w ta priye pou tèt ou. Si w te ka priye, w ta priye pou pitit ou k ap fè madivinèz. E pa mwen menm k ap fè masisi, se menm tè an. Se menm tè an. Ou gen pitit ou k madivinèz, pitit fou la madivinèz, poukisa w pa priye sou tèt li pandansetan se sou tèt pa m ou k vin priye? Oh! Oh Bondye te detwi Sodòm e Gomò pou masisi, li te detwi l pou pastè, pou fo pastè. Li te detwi l pou lang long, li te detwi l pou moun k ap konyen timoun. Li te detwi l pou tout zak malonèt k ap fèt. E pa pou sèl masisi. Si e pou sèl masisi, tonnè kraze m fè kare fre zozo nan bouda m. Langyèt! Gèt manman w pastè Jòj. Ou sou may. Kòman mizik Blondie an di ankò? Ou sou may. Ou sou may. Langyèt manman w. Sa vin site non m nan live ou nan bagay. Eske pa, eske m nan komo, eske Orlando m rete? Poukisa w pa rele m nan live? Poukisa m pa, poukisa ou pa rele m nan kot? Tonnè kraze m, nou tout ki gen fo papye pastè, ki gen fo EIN number m fè yo kenbe nou nan Orlando. Mwen pou jij la fè m konnen kisa n ap regle ak kòb pèp la n ap vòlè a. Bann vòlè. Pou jij la di m, pou nou di m sa nou regle ak kòb pèp la n ap vòlè a. Nou pa ka peye lwayaj nou a lè, nou toujou an reta nan lwayaj, n ap pran kòb pèp la, nou pa gen òganizasyon n ap ede pèsòn, nou pa gen timoun ann Ayiti n ap ede nan fanmi nou, tout lajan an nou pran l nou met sou kanè bank nou, nou gen kay, nou gen machin n ap byen vire. Kounye a la madanm ou mouri ou vin fè kèt sou Facebook, ou vin mande ou tounen yon mandyan. Ou voye pitit ou yo vin mande yon ekip timoun ki fèt isi k ap pale bon anglè, k pale pi bon anglè pase m. Langyèt manman nou bann fanmi chawony. M te fout voye 50 dola, voye 50 dola m remèt mwen paske se 50 dola m nan ki te kontribye ki te fè nou fè antèman manman nou. Bon langyèt manman nou ankò. Bann chawony, bann kalanbè. E m gen prèv. Lè m t al sou GoFundMe an m te bay 50 dola. E m gen zanmi m mwen fè bay tout ap voye screenshot yo ban mwen kote kanè bank yo peye. Bon langyèt manman w kalanbè santi. Anvan w vin pale de Bondye se pou te fout pran lajan nan pòch ou te fè antèman madanm ou ki te mouri. Kòm yo di w divòse avè l, ou vin fè konnen w pa t divòse avè l. Ou s on sanwont! Ban m rele pou China. Bay m te pale pou China. M voye 100 dola bay pou China. Pou China pran 70 dola ladan l. Li fè transfè l te voye bay Tracy. Paske lanmò manman l te fè l mal. Lanmò manman an te fè l mal anpil paske l te konn tande Sè Rose. Oh wow lavi sa se konsa li ye lè w fè byen avèk yon moun li vin tounen w mal nan koko humm e pa manti oh wow e pa manti Pou china Pou china Pitit ou pa sonje pastè jòj mesye an te voye 70 dola lè madanm li mouri sè Rose yo pat ka fè antèman poul kontribye paske se mande l tap mande devan sè Joseph sou Facebook ou voye ou voye 70 dola ba li men kounya lap fè konnen oh masisi se peche men l bliye si se li k vann sè Rose. Masisi pa ka peche cheri men l bliye si se kwen pitit sè Rose la. Ah Yap pa met yo nan antèman an. Ah ou konn zen an manman. Wi cheri m konn zen an menm. Ah zen an pwès. Pou zen an loul pwès. Ou tande. Kounya la mwen voye 50 dola bay mesye a sou gofundme yo tap mande a, kounya lap jourem mwen Mendel tou limen lap jourem. Èske w wè mesye sa pa li pa fòl. Si bagay la pa ka jwe pòv ret pòv gran fanm ret gran fanm cheri. Li pa ka jwe li pa ka depoze pou gran fanm. Ah e pa de depoze li pa de. Se pa sèl koko santi. Fò pale avèl li masisi tou wi an kachèt. Kot vye bagay la. E pa anba live la lap tande ou te mèt pale avèl. Koule a matris TP a. Wi pitit. Pran san. Jan w tande men gwosè figi. Tou voum tou voum kalawon vodou koko kalon kikit bada kaka kotel. Men la lap tande w. Anba live la. Vye bagay bon kounye a sa menm ka preche moun nan pastè. M sezi zen pastè a li di pastè. Sa son pastè li ye. Moun kap fè adiltè sa yo ki koz madanm yo mouri a e pastè yo ye? Se. E poutèt twòp bagay jòj fè devan sè rose fè sè rose mouri tout maladi ou sanl gen fè sik li fè tansyon li fè sèl li fè siwo li fè tout kalte akseswa wi. E pa manti non. Sezi bagay sa mesye. Sezi dènye sezisman fè fi a fè sou kilè jwenn jòj sou vant tifi a wi. Wi sou vant Tracy. Yeah. Oh my God. Sezi Kounye a sa pou ka pale avèk moun. Sezi wi pastè. Pastè a di se lekòl li t ale pou l pastè. M sonje lontan yo di se le sentespri Bondye ki kouvri moun nan fè moun nan vin pastè. Wi ki vin chache ou antre nan legliz pou konvèti pou pastè. Moun sa e dèyè kòlè yo ye dèyè bous moun. Ou wè l touye fi a moun ka pran ti biyè fi a posede men l pap ka antre Ayiti chè pase fanmi fi a di ap rache zozo l. Oh non non li pap ka antre vre ou konn zen an. Yap koupe kòlèt zozol gòjèt zozol ap rachel yap retire vitrin zozol batwèl zozol yap voyel bon depi yo koupe zozo fè yon chòch yo mèt moun manje yon bannann chòt wi. Oh madanm menm mwen m tap manjel se tèt la pou yo te ban mwen tèt wòz la. A yon ti yanm blan bannann jòn ou grenn patat ti savyen byen blan nan mitan. Ah ou pale sèm nou fè yon bon yon bon bagay. Jòj ou ka pale avèk gran jan de bouzen gran lam de bouzen. Mezanmi, Jòj rete jis Orlando, ekip pastè k nan polemik ap fè kaka, mwen son vodouyizan m ye. Nan ki zen pastè chawony yo ap mete m la? Èske yo janm tande yo di konsa ougan manbo konyen pitit yo? M poko janm tande bagay sa. Mes amours, frè Jòjèt, sè Jòjèt, pran tèt tande fi pou pa fou nan peyi etranje. Koko mayas. E pa manti, bouda l santi vlen. Epi lap mache ak yon ma dlo nan boudal. Pa konn sal gen se kèk 37 kolon l fè. Tout tou koko l se dlo. M wè lap gra, gèlè konprime ou konnen m konnen ak fè lap anfle konsa. Ah li nan ti bèt la. Se fè lap gra lap fè vant lan wi. Wi. Li te swiv doktè li byen podyab. Men m konnen m pa baw manti cheri tonnè kraze m sè Rosa vin chache la vin konyen avan nan dòmi pou l tiye w tou paske son mechan w ye. Ou pa touye lòt timoun li yo dèyè vòlè. Madanm. Gang gangster. Sezi bagay sa pitit. Ti bèt la rèd anba zagot. Li pran tout lajan fi a kalè bank fi a lage tout bagay yo sou nonl wi. Tout lajan sè Rose fè nan chante ap redi chante. Vòlè a pran tout nèg okay la vòlè. E pa manti non pitit. Men m tande zen ti bèt la pitit. Ou kwè m tande 6 fwa pa jou pou l bwè zen sa. Wi 6 fwa pa jou wi. 6 fwa 2 maten. 2 aprè midi, 2 aswè. Li gen sa pou konsa. Pou l blanchi sann li. Wouyy, ou konnen isi li jwenn lopital gratis. Wi, l ap defoule li konnen yo pral ba l lajan vòlò a. Ansyen makoumba, ansyen chat la, ou gade men an. Oh, m tande anba chè a pitit, pa de lòbèy yo pa jwenn anba chè mesye sa. Non, y ap jwenn bagay, pitit, se sa te sè ou pa ka fè yon pa, l ap chebe fi a nan yon sèl kwen. E pa manti. Pou jis fi a mouri, fi a gon bèl antèman, Jòj menm se chen k ap manje l. Wi, non, lè l mouri li menm pa gen antèman pou sa. A sa se si. Pa yo p ap vin mande pou li vre. Manti sa. Pou mouda santi a. E pa manti non pou China. Masisi kaka. Wi masisi sa pitit. Bon daprè lojik mwen masisi map konyen nan koko frè jòj ap konyen nan tou bounda sak fè sa. M pa konn sak pase non pitit mwen nan tou koko m konyen. M pa konnen. Frè nan tou koko mwen konyen jòj mwen ap konyen nan tou bounda. Li gen konn tou konyen nan bouda bon. Humm. Kite l vin ap kaka sou vakabon yo. Wi sanble a e bon fò non depi lè bayil kaka wi. Hee sa m tande. Bon fò pat kòlgat depi yo manyenl li kaka. Oh e kò pal kòt gat li gen. Pa konnen kò premye yo pa tèlman fè kaka a di anndan vant kaka yo e likid li likid. Oh sa vle di depi w touche l li lage. L ap gazète. Oh. Wouyy. Tòch la men dèyè l. Hein? Kot tòch la? Kote w manbo Jòjèt reponn mwen non sou track sa. Hello manbo Jòjèt. Matris TP anndan fele beton kraze anndan 12 janvye a. La lap gade w m wè l m wè l li di l pral vin joure w talè. Ah m pral pale a bretèl koko kaka. Li di w pou china lap vin. Tankou m tou vo m kala on vodou krèk talon kikit bada kaka sou gwo mòn Gonayiv la m pral pale avè l. E pa manti. Ou li di w pou china lap vin di w kaka. Ala jòj. Oh yeah? Wi. Pa pè zen sa. Men la anba live la la. M tande w la. Mwen pa ka pale l konn sa l fè. Tracy ap fè leta konn bay bagay la nan kot. Ah m tande lap oh lap fè w konvèti. Depi lap koupe m ap resi fè madivin avè l men fò l ta met 40 kapòt paske m pa ta vle ti bèt la antre nan koko m. Ah madanm oh e fi a gen ti bèt la avi wi m tande. Wi stop. Tout bò koko l se ma. Wouyy li gen gladou bò koko. Li gon ti anvi sou tèt kòk li. Tout moun gen zili je wouj lè w gen dantò. Lè w gen mapyann, gen makengi. Lè w gen mapyang lè w nan vodou, li menm li gen zili je wouj je klè bò koko. Woy tout moun gen zili je wouj lè w nan mistik. Pastè a li menm li gen je klè cheri anndan legliz. Je klè l ap fè lòbèj. Wouyy map Semèn nan ap arete li ap depòte vòlè a pou mal li fè yo. E pa manti non. Banm rele w talè pou China. Men kon Wi ki honey ye. Kounya la ou ka pale avè m. Tande w ap di m ti sesi mwen Mendel tou limen mwen di w sa ankò konyen Tracy. Fè avoka rele m nan kou pou m konnen kote m chita a la m pa konnen w, m pa konnen w ni anpè ni anpè si w pa t ap fè kaka kòman m t ap fè konnen w? Si w pa t nan polemik chawony nan Orlando kòman m t ap fè konnen w se Nouyòk m abite? Èske m konn mache nan legliz chawony ou an kalanbè santi? Pandan w ap rele m nan kot, rele m nan kot. Ou wè sèl Tracy ou konyen, m ap fè w konyen tout timoun yo. Ni sa k gen 16 an, m gen pou fè w kreve l. Yes. Yo ka pale avè m. Ou ka pale avè m, sè Jòj. Pa fè m rele w, pa fè m ba w non, ou konn lepèp pa t konn zen sa, sè Jòj. Blangyèt manman w. Pral pale a koko wi. Pral pale a grado koko. E nou voye vye 50 dola m te voye nan mande nou t ap mande a pou nou te fout fè antèman manman nou avèk madanm nou. Voye l remèt mwen. Langyèt manman nou. Mwen lè m mouri mwen menm antanke yon masisi, antanke yon vodouyizan. Ah, yo pa pral mande pou yo fè antèman m nan. 5, 5. M gen labank, m gen pou prete, m gen pou fè kado. E m gen manbo a ougan chek pa t ap kite kenn kalanbè al mande pou fè antèman m. Yo t ap fè antèman m. Ok kòkòt. Ay Lord. Oh m ap pale a kaka, m wè l ap site non m nan chawony, m pa pastè, m pa rete Orlando, m pa konn nan fwote krèk a mesye a, m pa konn nan file zozo nan gòj mesye a. M wè frè Jòj, frè Gòj renmen souse zozo vle pale avè m. W ap jwenn avè m. Pala chawony lan, pala kalanbè sal la k rive sou ou a. L ap konyen pitit anndan lakay li epi kounye a l ap ranse avè w. Rive sou chawony lan. L ap jwenn avè m paske mwen m s on moun fini FINI. Si frè Jòj panse l ka pale avè m konnen kraze m Mwen an liy m pa t kenbe w pou m ka tande live ou a pou m tande kòman w ap pale a chawony santi a. Ok sè m. Sè Jòj! Sè Jòj! Atansyon! Atansyon, atansyon. Se moun lè m pral nan kot se cheve m mete, se zong mwen mete, se zanno m mete. Pou m konnen pou èske Bondye te di pou kanpe nan yon legliz ap preche ap di moun pa fè masisi. Sa se prèch pou al bay Ayiti, e pa New York, e pa Orlando, e pa USA. Pa gen pastè ameriken k ap kanpe k ap di moun pa fè masisi. Pa gen zen sa. W ap trete m de masisi sal. Wow. Pouchina menm pi nou cheri pou le pèp wè Pouchina men Pouchina l rele Jude Jean nan de rechèch li sou Facebook si w ap chèche l e marenn mwen marenn m fin bagay wa tande marenn mezanmi al follow marenn mwen voye minit pou marenn mwen marenn mwen Ayiti voye lajan bay marenn mwen Pouchina bon non non de rechèch li se Jude Jean men pa bon non ay non de rechèch Pouchina si w ap chèche Pouchina se Jude Jean sou Facebook an m pale avè w. Mwen Mendel Toulemen. M tande w ap di masisi sal, vye masisi, m tande moun fou. Pa kay mwen. Ay kote m pran krèk mwen, m file l nan aparèy sa, m ap fè skwat nan krèk mwen wi. Ou wè ki machin m ap woule, Mercedes Benz Jeep Wrangler? Ou pa yon kay m achte? Ou kwè nou menm se kay nou a fèmen nan Orlando? Ou kwè tout tan l dimanch pa rive pou n al preche, n al fè djòl nou fè bòkè, nou pa gen yon goud nan pòch nou? E pastè Gregory ou ye? E pastè Shalom ou ye? E pwofèt Mackenson ou ye? Ki lòt pastè k ap mennen ankò? E pastè sur le rocher ou ye? Ou gen legliz? Ou kwè legliz kay moun ou konn prete yon lendi oubyen ou lwe yon dimanch pou vin radote, pou vin fè djòl ou fè bòkè, pou fè lajan pou met nan pòch ou? Kote w ap travay? M se yon business woman, m ap travay pou tèt mwen. Talè la lè m fin pale kaka avè w, m pral fè pwomosyon. Oubyen.